Ou te di nan yon deklarasyon ou t ap fè nan DCPJ, ou te di ke gen yon trèt nan mitan nou ki trayi nou, nan mitan nou, nan polisye kòlè yo ki trayi nou. Non, m pa janm di sa non. Ah wi? M pa di sa non. M te wè l, m wè ou te di l wi, nan òdonans la ke m te. Non, m pa janm di bagay konsa. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, piske ou pa janm di sa, m wè l, lè sa pa di li, m di w sa pa di òdonans la fè m di w sa, paske ou pa pè kont òdonans la. Sa si m wè yon bagay ki nan òdonans la, fò m di w sa, ou konprann, pou n reflechi sou li. Se konsa ke nou reflechi sou li a, ok? Men koute byen. Lè aprè yo te fin, yo te fin mete w kòmsi yo vin metrize nou, nou, ou ale w al gade, ou wè yo sote a madan prezidan ki te blese. E prezidan, ou pa t antre wè kòman yo, yo di w li mouri. Ou pa t antre w al wè kòman, kijan li mouri a? Kijan li kouche, se pa bal li mouri, se a kout manchèt li mouri, ou pa wè sa? Ou antre, ou antre, ou mèt la, ou lach, ou mank de responsabilite, wi. Yo di prezidan ap se pou. Wi, men, ou di, aprè yo di li mouri. Menm si ou pa t responsab, kounye a ou ka di sa. Ou pa oblije al la pou al wè tou, ou wè jan prezidan mouri, mèt la. Ou konprann? E sa ou fè, yo te dwe al wè tou, se mouri l mouri. Se kòm menm si moun pa zanmi w. Depi bò lakay ou di l mouri. Ou al wè kòman mòtalite a ye, koulè pou bay bay senpati a. Ok. Koute byen. Antouka, mwen menm m wè se yon lache bò kote pa w, bò kote tout kòlèg ou avèk w a. Ap bay yon chèf sekirite, yon prezidan sekirite. Se prezidan sa a, se yon moun vin pou atake l. M ap mouri an premye epi pou pase w al fè m ta, m p ap kite w pase sou mwen pou al fè bagay konsa. Pran m an lontan m ap tire sou ou. M ap tire, menm si m ap deklache, degene zam mwen sou ou, si w tiye m zafè sa. Se sekirite w ap mouri, m prezidan bay sekirite, ou dwe mouri. M konprann sa w di a. Yo te lage grenad sou sanm, sa m di w la, ki fè, ki afekte jenou mwen. Yo te lage grenad devan pòt la. Ou nan lakou prezidan w te ye? Nan espas kote yo fè 3 jan RSP yo nan lakou a. E lòt sekirite, mwen kwè pou antre kay prezidan gen plizyè tip de sekirite. Depi nan baryè nan Pelerin 5 la gon sekirite ki te la. Sou wotè Pelerin 5 la. Non, men m ap mwen sa m ap di w, nan antre nan Pelerin 5 la gon yon gwoup sekirite la. Ou antre pi devan, lè w kite pou ale agoch, ou pa al, ou al dwat kay prezidan, gen yon gwoup sekirite la. E pi devan gon lòt gwoup ankò, jiskaske ou rive nan lakou a. Men kòman yo fè pase franchi tout sekirite sa yo, yo antre, se sa ki anndan, nèg yo wè ou di nèg yo antre a kamyon, a machin, byen, y ap soti an kak militè, lè yo pa antre, ou pa t wè lè yo pa antre a? Majistra m byen di w wi. Lè m tande yo di se ti operasyon, m gade pa l gade pou mwen. Se kòmsi nèg yo te gentan anvlope kay prezidan an. Kote yo pase yo antre? M pa konnen, sa e. Mistikman yo antre? Yo te gentan anvlope kay la. Kon ou pa wè sa menm? Men non, mwen menm, se anndan m ye, se anndan lakou a m ye. Men m pa konn sa k ap pase deyò. Men koute, epi kounye a, sa w di a la, antre nèg yo la, e konplisite tout kòlèg polisye yo ki te nan bay sekirite nan lari a, yo an konplisite avèk sa, lanmò prezidan. Sa se lajistis k ap konnen sa avèk prezidan. Bon, koute, men ki nèg ou ta yo? Se de nèg nwa oubyen nèg kolonbyen sa yo k la, oubyen se ayisyen yo ki te antre nan lakou a k ap sote, yo t ap sote? Kalkile, yo te mete flach nan je nou, nou pa t ka idantifye pou. Lè w wè nèg yo ap soti, nèg yo ap soti, gen nèg yo ki ba kòm zam a la men, an kaki militè, ou pa wè y ap fè sa, ou pa wè, se pa nèg ou wè la non, se nèg nwa ou wè k la sèlman? Ou te wè sèlman la menm? Wi, yo t ap pale, yo t ap pale espanyòl. Men ou pa wè, ou pa wè. Gen yon grenn moun ki t ap pale avèk mwen an kreyòl. Li pa ladan l k ap pale an kreyòl. Men ou pa idantifye vwa moun sa a? M pa idantifye pyès moun. Ok. Èske nou te èske nou te opoze yon rezistans avèk asayan yo pou yo pa ka asasinen nou? Majistra, Yon kesyon m poze w, m pa poze yon kesyon. Wi ou non, nou te opoze yon rezistans? Kote m te ye a, yo te gentan detalize moun, yo pa t nan pozisyon. Ou pa t gen zam nan men w? M te gen yon pistolè Taurus kalibre 9. Lè yo lage grenad, grenad la kole avèk li, kounye a anba osi fèt. Èske w rekonèt ke ou te fayi a misyon w pou asire sekirite Prezidan Jovenel Moïse dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021? Majistra. Ronald Guerrier, USP de votre État, èske w rekonèt ke w te fayi a misyon w pou asire la sécurité du président de la République dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021? M pa te fayi a misyon m, sa te volonte m pou defann prezidan. Ou te defann li. Sa te volonte m pou defann li. Ou te defann li. La seguridad del presidente en la noche del 6 Ou te ranpli, bon, èske ou rekonèt ke w te ranpli misyon w kòm sa, kòm jan tèks la di la, kòrèkteman, dans la nuit du 6 au 7 juillet pour assurer la sécurité du président de la République? Si usted reconoce que había hacer su, si había coger su responsabilidad de... Se pa devan m ye menm. Se sou mwen. Filme kamera. Paske m estime ke w pa sèvi nan metye. Kòm yon polisye, ou te devan nèt deja. W ap ou la pou w sove prezidan. Se ou menm pèsonèlman ki la pou w nan bal prezidan. Men yo di anvi di ou te nan yon chanm, ou te tande moun ap di a operasyon, depi w te tande a operasyon vini a, sa w te fè? Lè w te tande operasyon DIE a, sa w te fè? Lè w te tande operasyon DIE, sa w te fè? Soti, m pa soti. W ap soti pou al fè, epi ou la pou sove, soti a prezidan? W ap soti pou al wè kisa? M ap soti pou al wè kisa pou m al fè prezidan soti. Premyè misyon w se ta sove, pwoteje kò prezidan. Fò m di byen kote m te ye a, si m pa t kote a prezidan an. E de, nou pa gen aksè a prezidan. Nou pa gen aksè a menm kay. Si pwoklame, li pwoklame l konsa menm pou li fè prezidan oubyen? Non, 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 majistra. Non, komisè a di nou gen Non, se senp majistra. Komisè a di nou gen Èske ou pa wont pou nou pa konn anyen nan prezidan? Prezidan pa ka fè. Pa wont pou nou pa konn anyen? E ou fè la pou sòti a prezidan? Majistra, an nou apral. Se yon sèl yon sèl sòti genyen. Non men nou te rete konsa, nou te foto avè l. Pandan ka sòti, pandan ka sòti, si nou pa pran telefòn nan. Para salir. Si vous pouvez poser la question, mettez-vous debout. Sinon, Pa vin, pa vin, pa vin konn sa la. Pa vin konn sa la. Kiyès? Dentro de los colombianos que están ahí, ¿quién era? Que usted no conoce, usted no reconoce a ninguno de ellos. Usted no conoce a ninguno. M gen poze yon bagay, m gen yon bagay. Nan moun sa yo ki te antre nan lakou kay prezidan an, nou te wè moun po jòn nan yo, tankou koulè moun sa yo? Hein? Nou te wè moun sa yo? Si había personas que tienen el color de piel clara. Piske w di kote yo, ou te wè yo te gen zam nan men yo? Si, si ellos tenían armas en la mano. Se flach yo te gen, zam yo te gen flach ladan. Si su arma tenía el foco en la mano. Le IP appelant est à la disposition du conseil, de son conseil pour ses observations. Ce n'est pas pour interroger, l'interrogation se fait par la cour et par le ministère public, mais pour vos observations, vous avez la parole maintenant pour vos observations par rapport aux déclarations de l'inculpé dont vous êtes le conseil. Donk, onorab.